Kòman w ye cheri? Mwen byen, ou menm papa? Ah, mwen menm, mwen osi men. Ou konnen pa rapò a jan bagay yo ye a, nou jis nou n ap jere, men sa k pase, m panse m pa t ap wè w jodi a. Ah, ou konnen, granmoun nan fòkè, l ap bay pwoblèm. Laplipa nan anpil. Bon, ou konnen, se granmoun, dèfwa tou, li sansib tou. Epi, li pa poko abitye avè m. Epi n ap eseye mete yon ti sajès, konpreyansyon tou, pou nou konprann li. Kèlkeswa se yon moman kanmenm l ap admèt nou. Men tann dat sa tou. Èske nou pa granmoun tande? Bon, chak bagay gen moman l. M ap tann. Salut manmi. Salut manmi, kiyès ki manmi w la ou pa konn manmi w? Sa w vin fè la? Hein? Bon manmi se mennaj. Sa w vin fè? Ki mennaj? An a vle di e pou sa m ap travay? Hein? Se sa l ye la manmi. Deplase! Deplase! Manmi. Deplase! Ki kòman fè deplase? Mwen menm, kont pou sa m ap travay la. Kont pou sa m ap travay la. Kon yon vye djed, yon vye djed kounya la dlo. M pa t konnen kisa. Kisa? Kisa m pa t konnen an? Fè respè avè m tande poupe. Fè respè. Sa fè lontan wi men m wè baz la m pa te wè nou non men sak pase? Ann selebre non papa. Kraze baz nan men nou. Ah ou konnen menm defwa lè w renmen fò bay moun nan ti atansyon men yon fi ap domine m anpil wi men. Sa pase? Ah moun nan pa vle wè m non men. Sa pa vle wè m. Sa pa gen sans monchè. Sa w gen avè l? Tout sa m fè men fi a pa la avè l. Ah ou konn granmoun sa yo pès yo ye pou yo genlè pa bay lajan nan kay la. Mwen te kwè nan moman ane nan moman fèt dèmè a la, nou bal kado a la lap asepte. Lap renmen kanmenm. M baw garanti. Kès fòs konnen sou sa. M abitye avèw deja. Granmoun sa defwa yo gen lontan pa fè lanmou tou. Ou konn yo ka chimè. Chè granmoun nan gon bagay chèch. Li la gen nè tou. Kèk bagay ki poko dekrase a se granmoun yo fòkè lè yo rete nan may yo menm. Men bon misye pase misye kraze baz sou nou poutèt on fanm. Ou pa vle wè nou, ou pa vle wè nou. M pap di anyen nan bagay sa papa. Yo dirijan, menm lè manman an pa renmen w man. Fò jere sa, fò jere sa. Epi fanm nan renmen w tou. Kòman nou ye ti mesye? Anfòm wi manmi cheri. Bon, tout kote m ye ti nèg sa la, tonnè mesye. Sa menm. Rosa fanm sa toujou menm. Bon dem pa fè anyen pou nou papa. Bon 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 fanm menm, manman fanm nan pa vle bo. Moun nan gon kranp nan tout kòl men lap fè figil pa oh. La konta fè anndan mwen menm. Ah. E bon ti gason. Mèsi Jezi. Ba li kòm mwen anvi. Mwen kontan wi ti gason. M ap chita la pou sa mèsi ti moun. M ap kontan. Mwen m ap travay anpil. M ta swete sa wi. Ti gason. Ebyen, nan pa de pou w ap fè pitit. Ou konnen yon jou pou w ap travay fò w rekòlte. Sa se pou travay mwen. Freo. Ou gen la gran frè. Sa ka fèt? Poze non. Manmi cheri. Kòman ye ti moun? M anfòm wi. Ah m te deyò a la m t ap jere yon bagay la. Ah ok. Ou konnen. Gran frè gen sipriz wi. Ah ou konnen frè. Ok m kontan wi. Ah ou konnen. Yeah. Ou menm m ap jere. Ti gason m nan fè cho, m al fè ti van deyò. Gade m, men mwen m baw garanti w ap jwenn kado jodi a. Dakò pitit gason. Ou bay jou li w ap jwenn kado. Ebyen ok m ap tann li, m al fè ti van deyò a. W ap jwenn kado. Dakò. Men ok m kontinye tann dan toujou la. Ok pitit gason. Ok cheri. Gen afè ok gran frè. Non poze. M pral swiv la. Ti gason. Non gen lè son sipriz la fò. Poze. M pral swiv yon bagay. Souple mwen te bon pitit fi. E la m pral sou gen rezon vre. Li chita fè yon sou map tou fon 5 minit fon ti pa la kanmenm lè nou pral. Jezi. Pa dekouraje, nou pa ka met mayo konsa. Pa mete l konsa. Pa panse otreman. M se genlè sipriz la fò l ap bò kado. M pral gade, m pral swiv yon bagay. Ou wè wi Jezi. Sa gen tan fò gen kado men jan m wè a la m pral swiv yon bagay. M pa kwè misye ta atache non. Pou jan manman lòt fi a pa vle wè misye. M pa kwè. Pou jan m travay. M konnen w travay. Mwen konn di w mwen pou jan m wè w ap leve maten tout inè di maten pou w ap pase pantalon, pase chemiz pou misye. Pou mwen jodi men jodi gwo fèt demen w pa ta jwenn kado sa. Sa ta dilere, sa ta dilere anpil. M prefere m te gen yon pitit fi. Pa di sa. Mwen m konnen, misye p ap bay fi sa kado. Manman cheri, m ap vini. M pral mete w kontwòl. M pral mete w kontwòl sou misye. Non, pa pwoblèm. M ap jwenn rezilta. Dakò cheri. Yo mafya, kot Zo? M pa janm wè l. Ah, Zo chanje Ayiti. Misye non men. Misye ap mennen kraze baz sou nou menn. Kareman, misye ap fè yon pakèt bagay. Lè w sanble yon fanm kareman, manman fanm nan pa vle wè l. E li pral konnen. Bon men menm ki pa gen nèg lanmou wi. Ap gen nan lavi san. Sa e li, pase la. Oh. Mafya ou la. Sa gen la menm. Ah, m ka tèlman rete nan baz. Sa pase, sa pase, sa fè sa. Chemiz bay, kwè. Bal, mwen m ap gade kòman m ka rejwenn granmoun nan, m pral ba l yon kado la menm. Ah, sa di pandan manman ap blaze w la. Monchè, ou gentan bay manman w pa l la deja? M ap jere sa aprè. W ap jere sa? Monchè, ou sanwont anpil wi papa. Ou sanwont anpil wi menn, pandan m ap fè pa nouvèl ou. Wè monchè. M pral wè si misye se e manman dam nan ki pral bay kado a. Monchè, li t ap enpòtan vre. M pral wè sa. Fòk tout bagay fini. Li t ap enpòtan men misye sanwont anpil menn. Rasta menn, pandan se tan mwen m pa gon manman non menn pou ta bay kado. Si manman m te la. Sanwont li kareman menn. Al bay manman fanm kado. Epi fi a pa menm vle wè misye menm non. Bon manmi, ou konnen jodi an e fèt demen, m pa gen kòb pou m ta achte yon ti kado pou m ta ba w oubyen pou m ta fè yon ti soti avè w. An non pa gen pwoblèm pitit mwen. Mwen renmen sa k fè mwen menm m pa vle w frekante sa m te wè w t ap pale avè l la. Sa la li pa li pa gen li pa ka la. Pa gen plas li la. Ah, sa k fè sa manmi? Poukisa? Non, li pa ka antre nan fanmi an. Bon kote kote ou pa wè longè bagay nan tèt li oh. Hee cheri m pa travay pou sa ok. M ap bourike nan solèy la pou m ka fè elevasyon se pou leve byen pou kont yon moun nòmal pote l ban mwen. Men m pa wè l gen anyen. Ou pa t ap janm wè l gen anyen cheri. Ou renmen l e sa wi. Men cheri m pa pran lanmou. M pa pran lanmou non. M toujou di w sa. Ok manmi dakò. Men cheri m pa gen pwoblèm avè w non mwen menm. M pa gen kenn pwoblèm. Bon manmi si l ta vin la kisa w ap fè? M ap mete l deyò tankou chen. Paske kote m rete a li p ap pile la mwen menm. Kòman li p ap pile la? Li p ap pile la. E konsa papa w te ye li p ap pile la mwen menm. Li p ap pile la. Fò w konnen. Bòn fèt manmi cheri. Anben, e randevou nou. Mete w deyò! E banm la! Pran bagay ou a sòti avè l! E banm la! Mete w deyò! Deyò bò kay mwen! Deyò! Oh! Mete w deyò mwen! Deyò! Se sa ki ka rive w. Yon moun ki gen ki bezwen manman yo bay pou ba yo valè, ou menm gad sa ki rive w, manman w pa menm gen bezwen w menm. Pa mwen monchè, wè sa k rive w. M ta swete w bay manman w valè, pase wè ou pa bay manman w valè, ou pran sa kòm leson. Gad sa k rive w jodi a la. Kounye a la pou gwo fèt dèmen, pou w bay manman w kado. Gade sa k rive w. Fò w bay manman w valè pou mizè manman w pase. Gade, gade sa k rive w kounye a la.